Bonswa tout moun, non pa m se Aïcha e n ap gade nan feyton an, mwen se bandi a. Mwen se Dayana, m salye tout moun. Abòne epi. Ou ta renmen konn non m? Se Mafya. Abòne. Mwen se Esther, abòne, like e pataje. Mwen se Direktè DG, nèg valiz la. Abòne, like epi kòmante. Mèsi. Mwen se Wilson. Pou plis enfòmasyon tcheke radyo pa Brigad epi w ap jwenn plis enfòmasyon. Non pa m se John e m ap mande ak tout fanatik mwen yo ki sou chanèl la abòne nou, ede nou avanse paske san nou menm nou pap kapab. One love! Mwen m se Max, moun tout moun renmen an, bon bagay la, nèg ki plis serye a, m se aske ou menm k ap gade videyo sa, abòne, kòmante, pataje, epi renmen l osi, pa gen pwoblèm. Bonjou lame ou pa reponn. Ou wè sa konn ki ka pran lame w? Poukisa? Gade m byen vre gade w byen vre. Oh sak pase? Ou wè w sanble w ka bwose dent. Oh! Poukisa? Franchman, m pral poze w yon ti kesyon. M ap reponn. Ou se youn nan 3 frè marye yo, 3 mesye marye yo, m pa konnen. Poukisa? Poukisa? Ki mak machin ou? Oh! Kounye a lanmou an mande pou m ta gen mak machin pou m posede w? Si m bezwen yon iPhone 11 w ap ka ban m li? Oh! E lanmou an k mande sa? Lanmou an mande plis ke sa. Paske nan tan kounye a, m pa kwè di ke moun serye nan relasyon kounye a. Men cheri se jisman se renmen m renmen w, m pa ta kwè se sa yo pou m ta gen pou m jisman pou m avè w. Men mwen menm pou mwen, si pou yon moun ansanm avè m, ou pa dwe ap ye. E sa m bezwen, fò w ta ban m li. Kòman w fè konnen m pa ka ba ou l? Depi sou lè w. E vre? Wi. Ebyen si w wè sa ou menm se yon fi ke mwen ta renmen genyen wi. Ebyen li pap posib non, m kwè nimewo pye w, chèche nimewo pye w byen vit. Paske w pa nimewo pye m? Non. E m pap janm ka nimewo pye w. Ebyen ok. E m pa ta swete nou rankontre ankò. Ebyen ok, gade lè m ap achte telefòn nan ba ou, lè sa m a posede w. Dakò. Mesye oo, gade yon bagay, gade yon bagay. Jan m bezwen Wilson la, m gon bagay pou m di avè l. Ban m fè yon jan m rele Wilson. M rele Wilson. Oo! M p ap rele misye non, li konn chita anba la, li konn chita lòt bò a la. M pral fè yon jan pou m wè si m kapab jwenn li lòt bò a. M p ap rele l. Ok, pa gen pwoblèm. M pral rele Wilson lòt bò a la mwen. Mezanmi pou jan m sot tande koze sa la fòm rele marenn mwen pou m rakonte l koze. Non oh demwazèl sa pa bon non sèlman men banm rele marenn mwen pou m konn sak pase pou m konn sak di. Non bagay yo pa ka fèt konsa. Alo. Alo bonswa marenn kòman w ye? Bonswa cheri kòman w ye la? Ou konnen nou trè byen avèk Bondye e fanmi an. Tout bagay ok wi, tout bagay ok bò kote pa m. Pa kont pou ou? Ban m di w, jodi a la se yon enfòmasyon m fenk sot pran la. Fò m rele w pou m esplike w li pou nou sou men nou. Sa w di m la, esplike m non, m ap tann ou. Se yon sèten de demwazèl ki vin nan zòn nan, li fenk antre nan zòn nan. Se mari moun sèlman l ap chèche. Oh, sa w di m la? Jan w tande m di w la wi marenn. Ou fè m sezi. Wi m rele w pou m esplike w sa w konnen se madan marye nou ye fò n toujou sou men nou pou nou veye mari nou. Ou konprann sa m vle di w la marenn? Mwen konprann, mwen konprann. Enbyen oke mwen di w sa se pou fè atansyon wi, pou veye demwazèl sa. An pasan, m te kwaze avèk yon demwazèl, m pa konn si se menm li menm ke w ap pale m nan. E vre? Wi, m te kwaze avèk yon demwazèl. Enbyen se nan zòn nan l rete, se la l rete yon demwazèl nwè, li seksi, m tou di w sa. Ebyen dakò, n ap mennen plis ankèt pou n ka konn si se li. Pou n ka konnen si se li. Enbyen oke. Ebyen dakò cheri. Pa gen pwoblèm, pòte w byen avèk Jezi. Dakò. Oh! Men nèg la! Mesye! Gade yo! A wi frè! Frè. Poze men, sa regle. Gason pa m. Ah monchè. Kòman aktivite yo? Nou anfòm, nou poze, nou jis poze, nou konnen nou la. Vin chita, vin chita, vin chita. Monchè, enpòtan, enpòtan. Mèsi. Kès ki nou la? Monchè, depi otrefois, konn nou te gen pou n pale. Jodi a, nou p ap ka pale sou bagay nou gen pou n pale nan semèn pase yo non. Jodi a bagay nou pral pale a sou bagay ki enpòtan. Li bon pou vi nou, li bon pou madanm nou, li bon pou fwaye nou. Pale m de madanm nan, pale m de madanm nan. Madanm nan anfòm, madanm nan anfòm, ou konnen. Madanm nan li anfòm. Jodi a nou ta dwe wè ansanm wi. Sa k pase madanm nan gon ti malèz, bagay sa yo, e sa ki pèmèt ke ou pa wè madanm nan jodi a. Bon, ban m di w baz. M vini la, ou konnen nou pa ka rete twòp. Nou pral kote yon lòt frè. Ou konnen nou menm sou katye a, tout moun gen zye fikse sou nou. Fò nou fèt atansyon anpil menn. Monchè, gon demwazèl. M tande tout moun son limenna, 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 limenna isit, limenna lòtbò. Tout moun son limenna. M tande li ap file mari moun sou katye a. Mwen menm son nèg, m toujou fè prèv ke m serye. E ou menm, m konnen son patnè, son bon bagay de tout fason. Fò nou fè efò pou n wè kòman nou kapab sispann avèk jan de bagay sa pou l evite rive sou nou. Esansyèlman bagay sa a, fò l sispann, fò nou fèt atansyon avè l. Kisa w panse? E limena sa menm, kote l sòti? Monchè, sou katye a sèlman nou aprann li rete sou katye a sèlman l vini, nou pa konnen anyen ankò ki kote l soti. Sèlman l sou katye a l ap bay mari mèdam yo pwoblèm, nou pa konnen anyen. M pa konnen, di m kisa w panse menm. Ebyen, si se konsa Max, li pa yon pwoblèm, nou ka jere sa. Sèlman, ou gen 6 an depi w marye a madanm ou, pa vre? Anpil. Mwen menm, mwen nan 5 an la depi m marye ak madanm mwen. Ok. Dayè, youn nan bagay m toujou di madanm mwen, fè m konfyans. Ok. E se m pa sèlman di l fè m konfyans, e mwen menm m ofri tèt mwen pou m viv dans la fidélité avè l. Ok, ok. Sof, nou pa gen anyen nou ka fè pou limena sa, sèlman n ap toujou, menm jan nou te kòmanse kenbe senserite nou anvè fwaye nou, anvè madanm nou, n ap toujou kenbe l konsa. Ok. Se sa. Sof, sèlman, limena a n ap toujou bat pou l pa enfekte nou. Ok. Paske, pa bliye, yo souvan di, e se yon reyalite li ye, Max. E, Salomon di sa nan Pwovèb. E, pa bliye, pi gwo satan, pi gwo ènmi yon moun kapab gen anfas ou, se lòske yon fanm deklare w lagè. Efektivman. Sèlman, nou pa gen anyen plis n ap fè. N ap toujou kenbe fidelite nou anvè madanm nou, n ap toujou respekte fwaye nou e n ap toujou travay o pwofi de fwaye nou. Ok men, nou, mwen menm, sa nou, sa n ap fè? Nou oblije, nou konnen frè Deroche e frè e direktè DJ li menm. Direktè DJ, li toujou la bò kote nou, fò nou kapab pale sa avèk li. Ann rele l. Bon, m ap rele direktè DJ, byen petèt direktè DJ gen posiblite pou l vin jwenn nou la, l ap vin jwenn nou la. Ok, pa gen pwoblèm, ban m rele direktè. Monchè, se sou wout la m ye la, ou konnen, malgre m fatige anpil, men ou konnen depi se ou k rele m, m pa ka pa vini, ou konprann? Bon, ou konnen monchè, se afè pa m ou ye depi lontan menn. Bon, ou konnen se avèk ou m dyaloge, bon, ou konnen. Jisteman, m ap rive sou ou nan kèlke segonn, nan kèlke segonn m ap rive sou ou. A monchè, a monchè, bon, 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 ou konnen bagay yo monchè. A monchè. Mon frè, a monchè. Ou konnen sa k regle menm. Sa k regle. A monchè, ou konnen, ou konnen, ou konnen monchè. Direktè. Wilson, Direktè. sa k pase papa? A monchè, a monchè. Monchè, lage mesye, mesye lage. Monchè, dirèk, chita non, nou gon bagay, nou gon bagay ki trè esansyèl pou nou diskite. Vrèman, vrèman. Se sa mwen menm avèk frè Wilson t ap diskite di. E m pa t gentan jwenn chans demen si Dye ve pou nou te gentan pale sa nan biwo a. Men pa kont jodi a nou jwenn chans pou nou pale. Monchè, brèf, ou konnen se yon kote ou te gentan di m ou ta prale, fò m prese pou m di bagay la rapid, paske pou m ka kite w ale kote moun nan. Wè sa m di w lan? Efektivman, ya. Ok. Ebyen, ban m di w, mwen menm avèk frè a te gentan ap pale de sa. Nou genyen yon ti vèmin. Vèmin? Sou riyèl la. Monchè, se ti vèmin fini! Bon, mwen Vèmin ou di, wi. Son ti vèmin sa ye. Ann pale. Son ti vèmin, m tande li pale, paske moun sa di this, that, tout bagay se li menm. Wi, this, that, se li menm, limena, limena, limena. Son limena, wi, m oblije trete kòm vèmin nan, paske gen limena, frè m. Ou pran stil limena w, se pa nan tcheke mari moun. Monchè, mwen menm tande gon bagay k ap pale anpil nan lari a. Madan marye sa a pale de limena sa a, di limena ap tcheke mari li. E gon vwazin, moman m ap pase m tande k ap diskite yon bagay avèk yon madan marye ki di bagay la. Li di bagay la, jan bagay la ye a, se pou yon bagay ki piti. Ou serye de sa w ap di a? O, direktè, m pa ka ba w manti. Direktè, bagay la tèlman fè la une, li fè lapli e le beau temps. Limena a vrèman bay pwoblèm. Ebyen nou jwenn ti chans lan pou n pale la jodi a. Mesye, nou konnen, nou sou katye a, nou se moun ki modèl. Tout moun konnen nou trè modèl. Si yo wè de nou menm kòm sitwayen, fò n fè prèv nou se bon sitwayen. Efektivman. M pa konn si w dakò. Ya. Limena sa, nou ap fè atansyon avè l paske non sèlman l tcheke mari moun e depi l sispèk ou gen nan men w, li la nèt, li tonbe o tòp a ou menm. Ban mwen ide, kisa nou te kapab fè, paske mwen menm avèk frè a, ide pa nou, se te pataje l pou nou fè atansyon avèk limena sa. Paske, jan m di w la, li kapab yon pwazon pou nou nan fwaye nou. Monchè, pou m di w byen laverite, e mwen tande byen sa w di yo. Mwen analize l e m konprann li. Mesye, fòk nou trè trè pridan paske relasyon reste yon bagay ki sakre. Paske se yon bagay ki trè di avan ke ou fin ganye kè yon fanm, ou marye avè l, e ou gen pitit, w ap grandi yon sosyete, yon fwaye anndan yon sosyete. Sa vle di ke ou pa ka kite nenpòt vèmin vin kraze l. Kraze l pou apre sa, pou tout sosyete ou te vrèman e te envite, te konte sou ou menm, kounye a se ou menm kounye a ki pral fè yon seri de bagay ki grav akoz yon moun ki vin rantre nan vi w. Pa gen pwoblèm frè m. Monchè, m kapab di w, gen de moun ou rankontre sou wout ou, li pi mal pase kowonaviris. Bon, de tout fason. Paske kowonaviris omwen, si w gentan pran, e m te kapab di w, bonè, ou ka elimine l. Ok, ebyen. Men jan de moun sa yo frè m, kote l rantre frè m, e kraze l kraze l avè l. Ya, ebyen sa n ap fè, Monchè, bon m di w bagay. Nou ap pran prevansyon kont li. Bon m di w bagay. E èske w ap kapab fè m jwenn ansanm avè l? M poko konnen l fas a fas, tande m tande pale de li. Men sa w ap fè, chèche mwayen pou fè m jwenn avè l. Mwen menm, m pa pral avè l boutman, paske tout jan ou genyen y ap toujou pèsekite w, ou pa al avè l boutman. Ou bezwen gen sa k rele sajès pou anplwaye pou rive sou li. E ou ka menm wè, jan de moun sa k ap vin pèsekite w nan mesye, li ka menm repanti. Paske, gen moun nan frè m, se paske l pa konnen. Men m panse atravè konsèy ke m kapab pote pou li, sa ka chanje. E m tou, m pa vle ke nou sedwi pa okenn fanm. Paske fwaye nou sa enpòtan. Direktè DG, m fin tande tout sa w di. Bon, w konnen m la pou nou. An palan de sa, direktè a, m pa regrèt ke m te chwazi rele w la. Paske gen anpil mo fò ou di la. E mwen menm pèsonèl, m te gentan di sa avèk Max. Se sa. E mwen vrèman kontan de tout sa ki di. E pa bliye mesye, nou nan zòn nan, nou fèk vin nan zòn nan. Pandan nou fèk vin nan zòn nan, se pa sèlman nan zòn nan nou vle devni yon modèl, men se toutotan n ap viv. Efektivman, efektivman. Alò mwen menm mwen poko konn limena a de vizaj, men sèlman depi m antre nan zòn nan yo di m gon limena k ap fè ravaj nan zòn nan. Kraze l ap kraze mache. E li menm travay li, misyon li pa konn pa akonpli. Ayayayay, sa son gwo tèt. N ap gentan fè yon rankont de sa, n ap gentan konnen sa pou n fè. Pa gen pwoblèm. M pral panse sou yon plan, epi sa w tande a, n ap regle tout bagay. Direktè DG, m pa ka kenbe w twòp. Mwen vrèman kontan. M te vrèman kontan, direktè DG. Se te yon plezi. Direktè DG. Monchè, Wilson, se te yon plezi. Sa n ap fè, n ap rete, n ap kenbe kontak, n ap fè swivi yo. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou te di m ou gon moun ou bezwen nan travay ou a, m ap fè tchèk li pou w, tande. Men pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Salye madanm yo, mesye. Ok. Ebyen ok. Demen si Dye ve. Dakò. Demen si Dye ve n ap pale. ale paske m gon moun k ap vin kote m. M ap fin nou lakay. Chet menn, sa m pa Naïcha menn. M rele l mwen. Alo. Alo Naïcha, e pa m pa wè w menm. M la, m la, m prèske rive, ou pa bezwen pè. A men ok, m ap tann ou. M sou wout la. Sa k ap bay? Oh, sa k ap fèt? Ou pa konnen tout bagay fèt. E pa depi avan yè m pa wè w. Ah, ou konnen, nou la. Sa k ap fèt? Kòman bagay yo te ye? Ah, bagay yo te byen pase maten an. Wè, jan w te ban m enfòmasyon an, m rankontre ansanm avèk misye. Misye di m yon sèl ti pwoblèm misye genyen. Mesye yo difisil. M te vin rankontre ansanm avèk yon lòt ankò. Ou konnen jan m te vin wè l. Se paske m vin wè lòt mesye a. Ou te ban m nouvèl li a, jan l te ye a. Kote l di m jan l rad li te sou li, jan l t abiye a menm. M vin jwenn li l ap pale ansanm avèk yon lòt ankò. M vin sispèk, m panse se li menm. Wè, mesye sa yo, mesye sa yo gen anpil kòb. M santi sa depi sou abiye. Gade, mesye sa yo fò w chache jere yo wi. W ap jere yo epi mwen m ap jere lajan m wi. Ah, ou konnen m bon pou sa. Ou konnen m bon pou sa. Premye fwa n ap travay? Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Men se vrèman, ou konnen, se ou k ap chache enfòmasyon, w ap ban m enfòmasyon mwen pou m mete. Epi dat 7 nou pa gen pwoblèm non. Dakò. Yeah. Bye bye. Oi sè, dat m pa wè w. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm cheri, mwen anfòm. Mezanmi m pa wè w menm, sa w regle? Ou bèl. Ni ou tou, ou vrèman bèl. Mwen anfòm. Ok, ok. Kòman w ye menm? Kòman tout aktivite yo ye? Nou la gras a. Pitit, m gon zen pou. Ki zen li ye la? Gon limena ki ap fè m vin ret sou katye a la k ap mache bay mari moun pwoblèm. Kisa w di m la pitit? Jan w tande a cheri, jan w tande a. Epi, e mari m pitit, fò m veye mari m la wi. Fò w fè sa. Men kisa w panse nou ka fè nan ka sa pitit? Ah, ok, m gon plan tande. Ou gon plan, ebyen n a pale cheri. Ebyen dakò cheri.